M pran swen l nòmalman, jiskaske l bon pou lekòl, m met pitit mwen lekòl. Nan Siyon l fèt. Nan Siyon l fèt. Pitit Siyon l ye. E l al grandi nan Gran Ravin, Siyon. Men, jounen jodi a, pitit mwen m pa t avè l. M pa gen nan men m pa fè gwo biznis, nan lari a m vire pou m bat mizè avè l, m fè l rive. Bondye ban m jis fè l rive kote l rive a. Manman l mouri 12 janvye. Li disparèt nan men m. M pa janm jwenn kò manman an. Apre Bondye nan syèl la, mwen k manman, mwen k papa, k ap degaje mwen pou m peye lekòl yo, m pran swen yo. Bondye ede m nan lari a, m ap vire, bat mizè m, yo arive kote yo ye a. Men jis, m gen yon pitit prepare m konsa. M pa ka Evelyne, sensè, l prepare. Si demen si ta ka leve maten, ti granmoun mwen ye, m pa menm, bon kounya m pa santi m gen fòs. Al koke pitit mwen. Ebyen kounya, sa k rive nan pitit mwen jedi maten ki te 29, pitit mwen pran kòb nan men m. Yon sèl bagay, li pa t di m l ap sòti non. Nan lari a pou m jwenn bagay pou m pote, pou m ba li. Lè m vini, m pa jwenn li. Malgre m achte bagay m pote pou li, lè m rive, m konnen e ka li gen yon kouzin li, e la l ale. M di lòt timoun yo ka, men bagay m kite pou Evelyne, lè l vin la a ba li. Li men zaboka m pote pou lapè. E nan maten, yo di m paske nou pa menm, nou pa t dòmi menm kote, yo vin bat pòt. M di, o! M sezi. Kounye a la, kisa m fè? M kouri, m pran Siyon. Pase Siyon tèlman tèt mwen cho, m moute nan mòn, nan Montagne de la Paix. M al rele anmwe nan pye Bondye, paske w konnen Bondye ka mwen. Pa gen jistis pou ti jèn yo. Ok. Sincère. Fwa ke ou wè Evelyne Sincère? Jedi 29, jedi ki te 29 la, m ba l kòb. E lè sa a, je pa m kontre ak Evelyne, epi m vin sòti ankò. Men. Yo kidnape Evelyne Sincère. Te. Sizè. A sizè m raple sa. Yo te mande 100 000 dola. M di la ou malere kou òm mezanmi. Kòb m pa konn manyen nan men m. Ki bò m pral jwenn li? E konsa, kounye la e sa k fè m e kòb la, m tande kòb la, m pran mòn. M pran mòn. Evelyne Sincère pa t janm konn di w ke li gen pwoblèm avèk moun li konn ap resevwa menas? Non. Li pa konn di m sa. Bon, ti fi tou, ti fi tou egare. Yon ti pitit egare. Gen defwa e mwen k ap fè mouvman sou Evelyne. M di, fò w entèlijant wi. Lè m pa la, si m pa la, pa m mete w lekòl pou w gen lespri, pou w gen bon konprann. Pou w ka gen lespri. Fò w entèlijan. Paske si m pa la, pou w ka itil tèt ou, si w jwenn yon moun pou fè yon bagay pou ou, pou w ka itil tèt ou, pou w ka itil tèt ou. Toutan m ap fè mouvman ti pitit la. M di pitit mwen ou neglijan twòp wi. Epi ou gen entèlijans. Evelyne, sa k rive Evelyne la? Mezanmi, li ta ka rive tout jèn. Evelyne, li n ti jan, pitit la n ti jan, li egare, li ti jan egare. Alò gen kote li egare, men li pa reflechi. E yon timoun k ap grandi, li pa reflechi. E sa k rive pitit mwen, koz m pèdi l. Si pitit mwen te reflechi yon seri de bagay, m pa ta rive pèdi pitit mwen. Depi. Pandan 21 ane ke l genyen an, li poko janm, 22 zan, li poko janm prezante w yon zanmi mennaj kèlkonk? Non, li poko janm prezante m yon zanmi mennaj. Men tou senpleman l ap pale nan telefòn, toutan m konn fè mouvman sou li. M di, w ap pale nan telefòn toutan. Bon, ak kiyès w ap pale nan telefòn? Bon, m pa konnen w gen mennaj. Li di, a papa, se pa anyen m ap di, pafwa. Pral di m konsa, m konn kote m vle ale papa, m konn kote m vle rive papa. Ou pa t rekonèt tou ke l te nan yon relasyon avèk yon sèten de Obed Kiki? Monchè, mwen jis, e nan bouch moun, e nan bouch moun, nan bouch zanmi l yo, yon pakèt bagay zanmi l yo konnen yo. Lè ke l vin mouri a, y ap di l t al kay Obed la premye fwa, yo ba l, Obed la ba l, mete ji ba li. Li moute a 8 è, de chong li de bò, pitit la te kontwole. Li di li gentan pran nonm li, li gentan fè sa pou l fè a. Kounye la, li vin rele l nan jedi a, li rele l, jedi menm, li rele l, li rele l, li di l, epi w vini, epi w vini, epi w vini, li di konsa m pral nan jèn. Ti fi la reponn li pral nan jèn. Yo di m, moun k ap di m, lòt moun k ap di m, m te gentan pati. Epi w rele m, epi w al nan jèn, li di konsa, bon, ou pa bezwen vini ankò. Li di, o papi, ou fache avè m papi. Konsa moun ki vwazinaj yo di, ou fache avè m papi, m ap vini papi. E sa yo di m nan repons sa yo. Sa vle di ke ou pa t janm konnen pitit fi w te nan relasyon avèk okenn moun? M pa t konnen l te renmen. M pa t konnen, m pa t konnen, m pa t konnen, m pa konnen l te renmen. Men, e lè bagay sa vin pase, li gon nèg konn al lakay li, rele Obed. Evelyne Sincère deja mouri, yo deja vyole l, kidnape l. E se kisa ke w ap mande antanke pè de fami, kisa ke w ap mande avèk Leta ayisyen? Men, sa m ta mande a Leta ayisyen, sa m ta mande a Leta ayisyen, nou se yon fanmi ki pa kapab, ke nou pa gen mwayen. M ta mande, pou yo ta wete nou. Yo ta rete mete nou lòt kote nan peyi a. Aprè kidnaping nan, ou pa resevwa menas, ou pa resevwa apèl de enstans ki konsène yo? Non, m pa resevwa non. M pa resevwa. Non. Nou pa resevwa. Men jiskaprezan, kòman Evelyne ye? Li nan mòg, sou kontwòl pa w oubyen sou kontwòl fanmi nan? Li nan mòg, li nan mòg e leta, e tann n ap tann, e tann n ap tann, n ap tann pase Y ap fè otopsi a jodi a, m pa konnen. Apre lòd leta, paske ou konnen yon bagay nan leta. Apre lòd leta, si y ap ban nou l pou nou konnen. Kounye la, ou gen yon mesaj alega de tout moun k ap swiv ou yo, ou di mwens? Enben, sa m ta di, mwen menm, m ta bezwen pran yon mo definitiv pou m konnen ki lè yo ta ban nou kò a pou nou depoze pitit la paske toutan ke li la, li nan mòg, mwen menm antanke granmoun, m ap toujou ap panse, m ap toujou megri. Pou yo ta. Yè swa yo arete, alò yo arete prensip, alò yo akize Obed Kiki kòm moun ki ta tiye, vyole pitit fi w. Kòman w aprann, aprann nouvèl sa ke yo arete moun ke yo ta di ki otè krim nan? Nouvèl sa tou wi. M t ap aprann nouvèl la. Enben, Bondye pa gen anyen l pa fè. Paske Bondye li menm lè l ap bay tout moun bèbè, Bondye konn pale pou ou. Tout moun ki pa konn pale, Bondye konn pale pou yo. Jis, gon vèsè nan Bib la, nan Egzòd 14, vèsè 14, li di, vous gardez le silence, Letènèl va konbat pou ou. Tout moun gon jou. Jezi pa janm, Bondye li menm pa janm moute ni lèt, ni machin, e bourik li moute, ti pa. Katap, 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 katap. Bondye pa janm prese. Enben, Bondye li menm, l ap fè tout bagay. E li menm toujou ap priye Bondye. Paske e Bondye m ap sèvi. E Bondye m ap rele, nan pye Bondye m nan m ap rele. Se li m genyen. M pa gen yon lòt kote. M pa gen yon lòt sous. E timoun yo m toujou anseye yo pou l al legliz. Men pitit mwen e nan jèn li ta prale. Misye pèsiste l. Li pèsiste. Li pa al nan jèn nan. Li sa se, li tèlman li pèsiste pitit la. Pitit la di, papi, ou genlè fache avè m. Li di l, si w pa vini, si w pa vini, ou pa byen vini ankò. Egzòd 14, vèsè 14 di. Pataje live la nan 10 gwoup mezanmi, li enpòtan, si map bay nouvèl la fòk nou kapab pataje l tou. Nan vandredi. Nan vandredi ke m aprann ke yo kidnape Tètè. Men li te gon, li gon ti non, Ti Jetè, mwen m pa abitye rele l. Tout pale n pale, negosye, yo pa janm di n anyen. Arive yon lè, yo vin rive yon lè yo pa pran apèl. Donk, nan pale, nan samdi maten, e yo fè Tètè pale. Nan lè Tètè fin pale a lòt gran sè a, se yon dènyè fwa yo t ap fè l pale avè l. Se nan menm samdi sa tou yo voye foto Tètè, bouch li mare, epi zye l bande, epi men bout anba l pa gen rad. Bout anba l pa gen rad, se yon ti dra yo te vole, yo te vlope anba l sèlman. Donk, pandan ke m nan inivèsite, m resevwa e apèl, e yon apèl pa yon kouzen m ki rele Wood, ki rele la, yo di l yo jwenn yon demwazèl tèl kote. Nèt gentan rive anba, e nèt di m wi se li. Donk, vrèman epate nou. Ti e ki pa janm nan kontak moun. M konn wè l, bon nan mardi m te a Tètè, Tètè di m ye bay jounalis la non, paske l te toujou di m li pral ISNAK lòske l fini. Paske donk, ISNAK. Donk li di m pa bliye, m di non. Fache. Ale. Epi dènye pale a se te samdi maten, epi dimanch nou resevwa lanmò Tètè. E Negosyasyon ant gwoup gang e fanmi lan. Bon, yo te mande 100 000 dola US. Nan 100 000 dola US, yo vin rive yon lè nan negosye, nan negosye, yo vin rive yon lè yo kòmsi nan betiz y ap pase nou. Bay dola pou fèt la, li t ap tiye tèt. Ke y ap tiye. Tètè mouri. E Tètè gentan di ke gen yon zanmi li te di ke li pral Dèlma 24, ke mwen menm m p ap viv menm kote a, m pa leve nan menm kay a Tètè. Donk, madan marye pè a. Donk, men, nòmalman, sa epate nou anpil. Ok. Pandan ke w di Evelyne Sincère se pa t konn resevwa menas, ban m de ou twa rezon ki te ka koz, menm lè ke m te bay kòb. Non, paske yo vin rive yon lè, yo vin rive yon lè, yo desann kòb la. Imagine toi bien, 1000 dola. K ap pase w. Ki lè kidnapè a 15 000 goud? Ou gentan wè nèg a nenpòt. Nan kapital la ki ta dèyè. Gwoup gang. Men nou pa ka si. Tètè grandi nan yon zòn, pale de pa t janm tou, ke la ke n ap viv, ke de moun ki grandi nan zòn sa, son sesi, se sela, e la ke n ye. Nou pa menm pou wouj. Sou pyès. Kisa nou gen Donk, se pa rapò avèk, se ki te konn pale ansanm avè l. Relasyon ta rive pou pè a ta vin arive konnen l. Relasyon pa t fèt. Donk, jou maten, nou konnen depi de moun renmen, l ap toujou, depi mennaj la, depi l wè mennaj la sou fache, l ap toujou jere yon fason ke pou mennaj la pa fache. Donk, se sa t rive, epi nan maten, lèske l deplase a, epi moun yo te gentan konn sa ke yo gen pou fè, epi yo tou kenbe l. Men pa rapò konnen gen kouzin, paske le pli souvan, timoun nan konn renmen, li gen dwa pa di w sa, men l ap jwenn yon kouzin, yon zanmi kanmenm, l ap fè wè foto mennaj li, l ap fè wè foto ke moun ke l renmen. Se kouzin nan yo tou, ke moun li konn ap fè wè foto a, li konn ap pale ansanm avè l, konn ap di se yon moun ke l renmen anpil, alò ki fè nou wè ke men kiyès, men kay kiyès ke Tètè t ale, men ak kiyès ke moun li te renmen. Kilè n te aprann ke Obed Kiki te bay Sincère yon, swa nan yon konprime, nan yon ji pou l te bwè, pou l te. N aprann sa avan kidnaping nan oubyen aprè? E Tètè te gentan, mwen m te gen yon madi, m te vin demoute vin kot Tètè, Paske m pa t janm wè Tètè, m vin kot Tètè, m te vin pote yon bagay pou Tètè. Kounye a, lè m fè tout tan la anwo isi a la, m pa janm wè Tètè. Nan demen maten, Tètè rele m, li di, ou te vin kote m wi? M di, bon, m vin kote w, m pa wè w. Li di, a, m te sòti, men l pa di m kote l ale. M te sòti, e lè m vini kò m kraze. Men l pa di m, se annapre ke m pral konnen se ti konpè a ki te ba l yon bagay, epi ki te fè kò Tètè, ki te, Tètè te soule, epi ki te fè Tètè lè l vini an, li te tou gaga tou li menm. M m pa t gen tan, m pa t poze l okenn kesyon paske m Bòn relasyon Obed. Non, nou pa konn anyen. Selon ou menm, se ta yon krim pasyonèl oudimwens yon oubyen avèk yon gwoup gang nan kapital la oudimwens an pwovens? Bon, sa m pa ka di l. Mwen, m pa ka di l konsa. M pa ka di l, m pa ka di l ni l opere pou kont li, m pa ka di l konsa. M pa ka di l konsa. M pa ka di l konsa. Ou gon mesaj? Donk, mesaj ke n ap voye, se ke n ap di Leta ayisyen pran responsablite yo. Paske zak ensekirite sa, sa k pwomèt la la, gen dwa se Tètè jodi a, men demen n pa konn kiyès li va ye. Gen moun ki gen dwa ap kritike se ke sa pale. Gen moun ki pale byen tou, gen ki pale mal. Donk, men pa gon jèn moun, pa gon jèn fi, sa gen sa sa ta sa te ka rive pyès, e te ka rive nenpòt moun. Donk, n ap di Leta ayisyen pran responsabilite. Gen yon enfòmasyon k ap sikile sou radyo oudimwen sou rezo sosyo. Evelyne Sincère te gen 2 kont moncash e 2 kont moncash sa yo, yo elaji. Ou gen enfòmasyon sa a? Non, nou pa konn bagay sa yo. Nou pa konn bagay sa yo. Paske pandan moman la, pandan Tètè mouri la, w ap jwenn anpil moun ap fè difamasyon. Anpil moun ap fè difamasyon. Tètè te gen yon sèl telefòn. Yon sèl telefòn. Bonjou. La, pitit mwen depi l fèt, m ap pase mizè avè l depi l ti piti. Yon ti piti m te renmen anpil. M toujou mete manje, lè m ap met, lè l pa vle manje, m toujou mete ti pitit mwen kouche sou mwen, mete manje nan bouch li. M pran swen l nòmalman, jiskaske l bon pou lekòl, met pitit mwen lekòl. Nan Siyon l fèt. Nan Siyon l fèt. Pitit Siyon l ye. E l al grandi nan Gran Ravin, Siyon. Men, jounen jodi a, pitit mwen m bat avè l, m pa gen nan men m pa fè gwo biznis nan lari a m fè l rive kote l rive a. Manman yo mouri 12 janvye. Nan men m. M pa janm, m pa janm jwenn kò manman. Syèl la, mwen k manman, mwen k papa. K ap pou m peye lekòl yo, m pran swen yo. Bondye, Bondye ede m nan lari a, m ap vire bat. Pa rive kote yo ye a. Men jis, m gon pitit prepare m kon ta Evelyne, sensè, l prepare. Fi de mesye ta ka leve maten, ti Kounya m pa m pa santi m gen fòs al koke pitit mwen. Ebyen kounya sa k rive nan pitit mwen jedi maten ki te 29, pitit mwen pran kòb nan men m. Men sèl bagay li pa t di m l ap sòti non. Epi lè m sòti mwen m al degaje m nan lari a pou m jwenn bagay pou m pote pou m ba li. Lè m vini, m pa jwenn li. Malgre m achte bagay m pote pou li, lè m rive m konnen e ka li gen yon kouzin li. Ale, m di lòt timoun yo ka men bagay m kite pou Evelyne lè l vin la a ba li. Li men zaboka m pote pou lapen. Mwen pa t bat pòt la. Yo di m konsa Evelyne, yo kidnape. Oh! A kisa m fè? Tèlman tèt mwen mwen lanmou nan pye Bondye ka fè tout bagay. N ap viv nan yon peyi, pa gen jistis ladan l. Pa gen jistis pou ti jèn yo, ti jèn yo ap pase mal. Pa gen jistis. Ok, nan ki jou Evelyne Sincère kite lakay ou? Dènye fwa ke ou wè Evelyne Sincère? Jedi 29, jedi ki te 29 la, m ba l kòb. E lè sa a, je pa m kontre ak Evelyne, epi m vin sòti, m pa, e lè sa a, m wè l, m pa janm wè l ankò. Men. E ki lè ke ou pral aprann ke yo kidnape Evelyne Sincère? Se vandredi maten, vandredi maten a sizè. A sizè m raple sa. Yo te mande 100 000 dola. M di, kote m pral jwenn 100 000 dola? Ou malere kou wè m mezanmi. Kòb m pa konn manyen nan men m. Kibò m, kibò m pral jwenn li? E konsa, kounye la e sa k fè m. M pran, m pran mòn. M pran mòn. Evelyne Sincère pa t janm konn di w ke li gen. gen pwoblèm avèk, oudimwens, li te konn ap resevwa menas? Non. Li pa konn di m sa. Bon, ti fi touye, ti fi touye Gary. Yon ti pitit li la, defwa e mwen k ap fè mouvman sou Evelyne. M di, fò w entèlijant wi. Li men si gen, si m pa la, si m pa la, pa mete w lekòl pou w gen lespri, pou w gen konprann. Pou w ka gen lespri. Fò w entèlijan. Paske si m pa la, pou w ka itil tèt ou, si w jwenn pou w ka itil tèt ou, pou w ka itil tèt ou, pou w ka pran swen mezon w. Toutan m ap fè mouvman w ti pitit la. M di pitit mwen ou neglijan twòp wi, epi w gen entèlijans. Evelyne, sa k rive Evelyne la? Mezanmi, li ta ka rive tout jèn. Evelyne, li n ti jan, pit la n ti jan, li egare, li ti jan egare. Al gen kote li egare, men li pa reflechi. E n timoun k ap grandi, li pa reflechi. E sa k rive pitit mwen, koz m pèdi l. Bagay. Depi. Pandan 21 ane, janm prezante w yon zanmi mennaj kèlkonk? Non. Li poko janm prezante m yon zanmi mennaj. Men tou senpleman l ap pale nan telefòn toutan m konn fè mouvman sou li. M di, w ap pale nan telefòn toutan. Bon, ak kiyès w ap? Li di, a papa, se pa anyen m ap di. Pafwa, pafwa m di, bon. M konn kote m vle ale papa, m konn kote m vle rive papa. Ou pa t rekonèt tou ke l te nan yon relasyon avèk yon sèten de Obed Kiki? Monchè, mwen jis, e nan bouch moun, e nan bouch moun, nan bouch zanmi l yo, yon pakèt bagay zanmi. Yo konnen yo. E nan bouch zanmi, lè ke l vin mouri a, y ap pale di l t al ka Obed, Obed la ba l mete nan ji ba li. Li moute a 8 è, de tchong li de bò, pit la te kontwole. Vle di li gentan pran nonm li, li gentan fè sa pou l fè a. Kounye la, li vin rele l nan nan jedi a, jedi menm, li rele l, li rele l, li di l, epi w vini, epi w vini, epi w vini, li di konsa m pral nan jèn. Li pral nan jèn. Yo di m, moun k ap di m wi, lòt moun yo k ap di m, m te gentan pati. Epi w rele m, epi w al nan jèn, li di konsa, bon, ou pa bezwen vini ankò. Li di, o papi, ou fache avè m papi. Konsa moun yo, moun ki vwazinaj yo di, ou fache avè m papi, m ap vini papi. Repons sa yo. Sa vle di ke ou pa t janm konnen pitit fi w te nan relasyon avèk okenn moun? M pa t konnen l te renmen. M pa t konnen, m pa t konnen, m pa t konnen, m pa konnen l te renmen. Men, e lè bagay sa vin pase, li gen yon nèg konn al lakay li, rele Obed. Ok. Kounyela, Evelyne Sincère deja mouri, yo kidnape l. E se kisa ke w ap mande antanke pè de fanmi? Sa ke w ap mande avèk Leta ayisyen? Men, sa m ta mande a Leta ayisyen, sa m ta mande a Leta ayisyen, nou se yon fanmi ki ta mande, pou yo ta wete nou, pou yo ta retire nou, mete nou lòt kote nan peyi a. Aprè kidnaping nan, ou pa resevwa menas de M pa resevwa non. M pa resevwa. Non. Nou pa resevwa. Men jiska prezan kòman Evelyne ye? Li nan mòg, sou kontwòl? Li nan mòg, li nan mòg e leta, e tann n ap tann, e tann n ap tann, n ap tann pase y ap fè otopsi a jodi a, m pa konnen. Apre lòd leta, paske ou konnen lè bagay nan leta, apre lòd leta. Kounye la ou gon mesaj alega de tout moun k ap swiv ou yo ou di mwens? Enben, sa m ta di, mwen menm, definitif, pou nou depoze pitit la, paske toutan ke li la, li nan mòg, mwen menm etanke granmoun, m ap toujou. Se sa yo akize Obed Kiki kòm moun ki ta tiye, vyole pitit fi w. Kòman w aprann nouvèl sa ke yo arete moun ke yo ta di ki otè krim nan? M t ap aprann nouvèl, m t ap aprann nouvèl sa tou wi. M t ap aprann nouvèl la. M t ap aprann nouvèl la. Enben. Tout bèbè, m te konn pale pou yo. Jis, gon vèsè nan Bib la, nan Egzòd 14, vèsè 14, si vous gardez le silence, Letènèl va konbat pou ou. Tout moun gon jou. Jezi pa janm, Bondye li menm pa janm moute milèt, ni machin, e bourik li moute, ti pa. Katap, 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 katap. Bondye pa janm prese. Enben, Bondye li menm, l ap fè tout bagay. E li menm m toujou ap priye Bondye. Paske e Bondye m ap sèvi. E Bondye m ap rele, nan pye Bondye m nan m ap rele. Se li m genyen. M pa gen yon lòt kote. M pa gen yon lòt sous. E timoun yo m toujou anseye yo pou l al legliz. Men pitit mwen an e nan jèn li ka prale. Misye pèsiste l. Li pèsiste l pou l pa al nan jèn nan. Li sa se, li tèlman l pèsiste pitit la, pitit la di, papi, ou genlè fache avè m. Li di l, si ou pa vini, si ou pa vini, ou pa byen vini ankò. Li pèsiste pitit la. Mèsi anpil. Bon, m aprann nouvèl la nan vandredi. Nan vandredi ke Tètè. Men, li te gon, li gon ti non, Ti Jetè, mwen m pa abitye rele l Evelyne, e Tètè m abitye rele l. Yo kidnape Tètè. Tout pale n pale, negosye, e yo pa janm di n anyen. Arive yon lè, yo vini yon lè yo pa pran apèl. Donk, lè nan pale, nan samdi maten, e yo fè Tètè pale ansanm avèk lòt gran sè a. Nan lè Tètè fin pale a lòt gran sè a, se yon dènyè fwa yo t ap fè l pale avè l. Se nan menm samdi sa tou yo voye foto Tètè mare, de, epi men bout anba l pa gen rad. Bout anba l pa gen rad. Se peyi an ke maten, site, m resevwa yon apèl pa yon kouzen m ki rele Wood, ki di m, men yo fèk rele la, yo di yo jwenn yon demwazèl tèl kote e ki mouri. Lè m tcheke, lè m rele Enèt, Enèt gentan rive anba, Enèt di m wi se li menm e ke ki mouri an. Donk, m p ap ba w manti, sa te vrèman epate nou. Paske antanke yon ti sè, e se yon timoun ki trè janti, e ki pa janm nan kontak moun, e mwen antanke gran frè l, m konn wè l, bon nan madi m te a Tètè, Tètè di m bon Herby, pa bliye bay jounalis la non, paske l te toujou di m li pral ISNAC lòske l fini. Paske ISNAC ke m te aprann jounalis tou. Donk li di depi m fini la m prale, m pral ISNAC. Donk li di m pa bliye, m di non sè m p ap bliye. Men di tou, m te tou di l piga w fè m fache tou sèlman. Epi Tètè vin ale. Epi dènye pale a se te samdi maten, epi dimanch nou resevwa lanmò Tètè. E konsa. Kisa ki te soti nan negosyasyon ant gwoup gang e fanmi lan? Bon, yo te mande 100 000 dola us. Nan 100 000 dola us, yo vin rive yon lè nan negosye, nan negosye, yo vin rive yon lè kòmsi nan betiz y ap pase nou. Yo te menm rive yon lè yo di y ap bay 3, pou yo mèt pote 3 000 dola pou montre y ap pase nou nan betiz. Paske sa t fèt ke yo t ap tiye Tètè, pe enpòt fason. Pe enpòt fason Tètè t ap toujou mouri. Donk, yo te gentan moutre ke y ap tiye l. Men lè apre, lè yo fin nan ke Tètè mouri. A zanmi li te di ke li pral Dèlma 24, ke mwen menm m p ap viv menm kote a Tètè, paske m pa nan menm kay a Tètè. Donk, paske m pa pitit madan marye pè a. Donk, men, sa. De ou 3 rezon ki te ka koz, menm lè ke m te bay kòb la, yo te ka tiye m. Non, paske yo vin rive yon lè, yo vin rive yon lè, yo desann kòb la. Imajine soti a 100 000 dola us, li desann a 15 000 goud. Betiz. Fè sa pou ou gentan ansanm avè l. Li ta fè tout sa l konnen ansanm avè l. Men w pa sible yon gwoup gang nan. Sible mwen m pa di nan yon zòn ke tout moun ap. Tètè pa t janm resevwa okenn menas, anyen ditou, ke la ke n ap viv, ke pe enpòt fason men lè w tande moun ap pale de moun ki grandi nan zòn sa, s on sesi, se sela, e la ke n ye. Nou pa resevwa okenn menas, menm yon ti epè, ti je janm fèt sou pyès moun nan fanmi an. Apre kèk jou l fin mò. Bon, jiska prezan, donk, se pa rapò avèk se ti nèg la, ti jenòm nan, ke ki te konn pale ansanm, ke relasyon an pa t fèt twò lontan. Pou mwen, relasyon an pa t fèt twò lontan. E renmen al legliz. L ap Donk se sa t rive, epi nan maten lèske l deplase a, epi moun yo te gentan konn sa ke yo gen pou fè, epi yo tou kenbe l. Men pa rapò konnen gen kouzin, paske le pli souvan, di w sa, men l ap jwenn yon kouzin, yon zanmi kan mennaj li, l ap fè wè foto ke moun ke l renmen ansanm avè a. Donk, ke moun li konn ap fè wè foto a, li konn ap pale ansanm avè l, konn ap di se yon moun ke l renmen anpil, alò ki fè n wè ke men kiyès, men kay kiyès ke Tètè te ale, men ak kiyès ke moun li te renmen. Kilè n te aprann ke Obed Kiki te bay Sincère yon pou l te bwè, pou l te. Te gen di, m te vin demoute vin kot Tètè, paske m pa t janm wè Tètè, m vin kot Tètè, m te vin kot Lè m fè tout tan la anwo isi a la, m pa janm wè Tètè. Nan demen maten, Tètè rele m, li di, ou te vin kote m wi. L ale. M vini. El pa al konn bagay, epi ki te fè kò Tètè, ki te Tètè te soule, epi ki te fè Tètè lè l vini an, li te tou gaga. Donk, Kiki. Nou pa konn fanmi Kiki, anyen. Alò, selon mwen, se pou kont. Bon, sa m pa ka di l. Mwen, m pa ka di l konsa. M pa ka di l, m pa ka di l ni l opere pou kont li, m pa ka di l konsa. M pa ka di l konsa. M pa ka di l konsa. Ou gon mesaj? Donk, mesaj ke n ap voye, se ke n ap di Leta ayisyen pran responsablite yo. Paske zak ensekirite sa, sa k pwomèt la, la gen dwa se tètè va ye. Gen moun ki gen dwa ap kritike se ke sa pa. Gen moun ki pa.